panse, men, kòmsi yo panse nèg yo ap ret konsa, non. N ap pran tan, n ap mize nan wout, n ap pran tan. Paske rasin nèg yo fon. Men n ap finalman genyen nèg yo batay la kanmenm. Sa k pral nan prizon pral nan prizon, e sa li pa lòt. Selon ou menm, èske Ariel Henry ka patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse la? Non, se pa, m pa di anyen non, se pa mwen ki di l non, sa daprè ankèt, daprè sa yo revele atravè telefòn, bagay sa yo, ou konnen e pa domèn pa m, se mizik m konn fè. Yo lonmen non misye, e pa mwen menm sèlman, e pa mwen ki pou di misye yon bagay. Kounye a se misye ki pral konn a konsyans li, avèk lajistis ki pral konnen èske li menm sa yo di l, sa yo repwoche l la, èske se vre? Men mwen menm m pa pral repwoche misye, m pral di misye se sa, sa yo di misye fè a, li fè l. M pa gen dwa sa, m pa plase pou m di sa. M pa prepare pou m akize yon nèg konsa. Men, misye gen bagay pou l reponn. Menm jan yo di, menm jan tout moun gen bagay pou l reponn, misye gen bagay pou l reponn. Men m pa, piga nou mete nan tèt nou ke misye ap janm dakò al nan prizon a laj li ye la la.